Bonswa, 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 kòman nou ye? Nou anfòm? Nòmalman, Frenid TV nan kay la. Sa fè anpil tan ke nou pa wè Frenid parèt. Nòmalman m te fè silans, men kounye a m retounen pou bon. Avan ke m kòmanse, pa bliye abòne ak chanèl lan, souskribe, pataje e like videyo yo. Ok, kisa ke m vin di avè la, m pap rete anpil. Mwen pral pale o sijè de fwaye k ap mal mache. Mezanmi, bagay fwaye sa ap bay anpil, anpil, anpil tèt chaje. Ou se kretyen, fwaye w ap mal mache. Kisa ke ou ka fè pou fwaye w byen mache? Nòmalman, ou gen de jenou w, ou gen po vant ou, ou gen de men w pou chache sinyal kot Bondye. Ou te marye, ou pa t marye nan levanjil. Ok, kounye a m vin kretyen, nòmalman lè m te deyò fwaye m te ka ap mal mache. Men kounye a si m vin sèvant, sèvitè Bondye, fòk mwen konn sa k fè fwaye m ap mal mache. M pral kot Bondye. Premyèman, kisa ke m pral fè? M pral mande Bondye padon. Padon pou peche nou yo. Madanm mwen, si m gentan gen pitit, padon pou peche sa yo ke nou te fè yo. Wi Bondye, m te nan konkibinaj, kounye a m vin aksepte w kòm mèt e sovè m. M mande w padon Seyè Dye, m remèt fwaye sa nan men w. Mwen vle fwaye m byen mache. Mwen vle yon egzanp atravè vwazinaj, atravè lari kote m pase. Men pou yon egzanp, fòk ou chèche prezans Bondye. San prezans Bondye, ou pap ka fè okenn pa. Wè sa m di w lan? Fòk ou zanmi avèk Bib ou. Lè w gen yon bon zanmi, ou toujou prè pou eksplike l tout sa k ap pase w. Pa vre? Ebyen, menm jan, si w gen Bondye kòm bon zanmi w, tout sa k ap pase nan fwaye w, w ap toujou eksplike l. E anplis, ou gen yon pa pou fè kot Bondye, e ou menm fi a oubyen gason an, ou gen yon lòt pa pou fè andedan fwaye a. Vant gason an, ou dwe sansib pou sa. Paske ou pa fè l, sè deyò ap fè l pou ou. Lè ou nan kay la, pa mare tèt avèk gwo mouchwa. Gen bèl mouchwa, gen bèl stil mare tèt. Se pa nan sa m ap pale. Lè ou mare mouchwa tèt on bò, tankou vye granmoun, mete bout rad sou tete san stil, san soutyen, bagay sa yo. Nou konn nan ki sans ke m vle pale, konpatriyòt mwen yo, pa vre? Gen bèl ti bout rad moun met san soutyen. Se pa nan sans sa m ap pale. Lè ou nan kay la, mete bèl ti bout rad, ou lakay avèk mari w, lè ou konnen p ap gen vizitè, ou konn sa m di w la, si w konnen gen moun k ap vini, ou pa ka rete nan fason sa, w abiye desamman. Men lè w lakay ou avèk mari w, mete ti bout rad, fè bon ti manje gou, nou ap fè manje, n ap konvèse, n ap pale. Lè sa w ap ramne fwaye a. Sa vle di, kòmsi w gen fwaye, kòmsi ki te ka, ou di fwaye w panche. Men w ap fè le mye de ou menm pou w reganye fwaye w. Toujou fè ti manje alè bay mesye a. Toujou gade rad li si yo pwòp, slip li, boksè l. Toujou mete sa yo yon kote apa. Chosèt li, chemizèt li. Konprann? Lè l pral legliz oubyen l ap sòti, toujou veye kijan l sòti. Èske soulye l siye? Èske w wè sa m di w lan? Ou toujou mete aksan sou mari w. Lè sa, fi deyò p ap ka pran l. Èlmi an p ap ka jwe nan tèt li. Paske w ranpli tout ti tou ke w ta sipoze ranpli. E nou menm mesye yo? Kisa nou dwe fè anvè medam yo tou? Ok, m ap travay, se mwen k ap travay, madanm mwen poko ap travay. Oubyen menm lè madanm ou ap travay. M konnen lemwa, m bay kòb pou m bay kòb pou madanm nan achte pwovizyon met nan kay la. Epi m ba l pou l jwenn tou pou l achte ti krèm, ti pafen. Ou konprann? Pomad pou l fè tèt li bèl, pou l penyen, pou l mache nòmal, pou l ka abiye, pou l fre tou, pou l santi bon. Lè w ap gade l nan kay la, li fin benyen, li pase ti poud, fè ti vizaj li byen pèch, epi pase ti krèm, ti. Ou konprann mesye, nou wè de kisa m vle pale a. Moun nan met ti pafen, ke l santi bon, bon ti pafen sou li, nou di waw madanm mwen santi bon. Lè sa w gentan santi, kisa ke ou ta fè? Ou santi ou gason, madanm ou bò kote w. Sa vle di misyon sa yo nou dwe ranpli yo. Anvè timoun yo tou, nou gen sa n dwe ranpli. Timoun nan, li lekòl vrèman, men lè lejou gen konje pa gen lekòl, ou ka pran timoun nan w sòti avè l oubyen ou jwe avè l. Chouchoute timoun ou, leve l, pote l, danse, karese timoun ou, ba l afeksyon. Pou l santi l lakay papa l, li kay mèt li, ou konprann, pou l pa santi kòmsi l etranje nan kay la. Gen anpil timoun yo lakay paran yo santi yo etranje. Paske depi papa a la, tout timoun se nan yon kwen. He chèf la la! Tout timoun nan kwè. E lè papa a pa la, timoun nan l ap jwe, l ap jwe, li ka pale. Ou rann timoun nan strese, li lekòl la, li pa ka aprann, li pa ka reyisi vrèman paske li strese lakay li. Sa vle di tout sa yo, fòk nou ranje yo tou. Ou ka al kot Bondye, ou mande Bondye padon vrèman. Wi, m mande Bondye padon, men m wè gen anpil bagay ki pa mache. Ou menm tou, ou gen efò ke ou dwe fè. Si ou pa fè efò sa yo, nòmalman priyè w la, l ap sòti an ven. Paske fòk ou ede tèt ou an premye lye. Bondye vle ede w, men fò w bay Bondye premye plas nan lavi w. Ou menm ou gon efò pèsonèl ke w dwe fè. Sa vle di efò sa, si w pa fè l, priyè w yo, y ap an ven. E se la m kite nou. Ap gen anpil lòt bèl bagay k ap vini. Gen anpil pwojè dèyè toujou k ap vini. Pou n ka jwenn pwojè sa yo, pou n ka toujou swiv avèk Frenid, abòne nan bouton wouj la, like nan pous la, kòmante, pataje l avèk zanmi nou yo pou n ka toujou genyen tout rès bèl pwojè sa yo k ap vini an, pil kourtmetraj k ap vini. Ebyen, Frenid renmen nou, se la ke m kite nou. Bye bye!